Jodi a li se vini m vini pou nou Ayisyen. Nou wè jan nèg ap maltrete nou. Men kan se avè yon Ayisyen parèy an nou nou gen yon ti pwoblèm, ou nou kanpe nan travay, n al Ayiti, n al ak kout poud pou nou ba Ayisyen yo. Men sa k fè jan n ap mache avèk poud anba grent zong nou pou nou flanke Ayisyen yo, sa k fè nou pa mache avè pou imigrasyon tou? Kon nou gon pwoblèm ak yon ti pò malere Ayisyen, nou pa konn si li gen madanm, nou pa konn si li gen pitit, nou pa konn si li gen fanmi, n ale Ayiti tou si nèg Wobòy. Nèg Wobòy, nèg Leyogàn, nèg Jeremi, gen nèg lòt kote ankò, nèg anba Lenbe. Nèg sa yo konnen kout poud manke, manke lyab. Men, sa k fè ke nou pa ka fout imigrasyon son kout poud tou? Nou pa mache ak poud yo anba zong an nou. Jan nou renmen atak poud Sendomeng. Nou pa ka touye anba pou yo ap vin ap tonbe tankou pinèz. Gade jan y ap maltrete nou. Konsa, yon Ayisyen parèy nou, nou gen fòs. An wi, Ayisyen parèy nou gen fòs. Kon nou gon ti pwoblèm ak Ayisyen parèy nou, n ale nou touye. Gade, gade, gade sa k ap pase nou jounen jodi a nou. Gade, e yo nou di nou bon nan kout espedisyon, nou bon nan majik. Poukisa? Hein? Ah, yon kaka nou ye Ayisyen, yon kaka, kaka nou ye Ayisyen.